Gen lòt la, gen lòt la, se jisteman lakay mwen, pa fè kite sa m prese jwenn pwodui sa la, avèk yon men de fè, epi m gen yon feblès. Mwen konnen fò gason la, vwala, se pa nan menm moman, se pa menm moman, se yon bagay ineksplikab kanmenm. M pa ka eksplike, pa gen mo pou eksplike. Ou konprann? Pa gen mo pou eksplike sa. E tou, sa tou, lè ke ou kite lòt bò, ou vin Ayiti, ou pa rele w nan telefòn, ou pa pale avè yo? Non, m eseye pa gen kominikasyon. M eseye pa gen kominikasyon. E se pratikman, ou mete tout yon fanmi an boulvès, se ineksplikab. Ki sa k ap tann ankò san sa? Ou konnen? Presizeman, non. Men. Men daprè timoun sa a, li fèt deja? Wi, li fèt deja. Lè w la, èske gen moun ki wè timoun nan ba ou, ou wè l, ou wè l? Non, non. M pa konn anyen. Men pandan 4 an Ayiti, ki yon konstwi, ki yon travay, yon aktivite, pandan tout tan sa a? Fanmi sipòte mwen, paske m genyen resous peyi gaz, fanmi, zanmi, konprann, epi se te Non, sa pou mwen. Alò, fanmi, zanmi sa yo, yo pa t okouran de sa pou fè, se avèk ou? Non, pa kache li, ou konprann, tou senpleman, ou konprann, anplis, bay tan mwen a lapriyè a yon sèten moman, ou panse de tou, swisid, ou panse de tou, ou rann tèt ou, eksetera. Anfen, ou pa viv, ou pa imen, ou pa viv, ou pa tou pa viv. Se bon, osi sa m ta di mwen, m ta di, chache mo a bon. Ou konprann, anfen, mwen, je suis déjà converti. Ou konprann, senpleman, wi, vwala. Alò, lapolis a, pitit sa k pral fèt la, non sèlman l ap gran gran papa l, l ap papa l alafwa. Sa tris, wi. Bon, bon, kounye a, se pou moun yo reflechi tou. Reflechi. Paske, bon, ou pa ka mande yon moun reflechi, yon pitit ki nan men gran papa l, yon ti fi ki nan gran papa l. Refleksyon fanmi sa pa ta menm bezwen. Se ta dènye refleksyon dyabolik pou yo ta fè. Pou yo ta imajine yon ka konsa. Bon, men toujou, toujours est-il que gen des regards particuliers lè ou se père de famille, se mère de famille, ou oblije jete kanmenm. Ou konprann sa m di w lan? Men kiryozite fanmi an pa ta gen dwa janm al fè yon refleksyon parèy. Ha? Gran papa yon timoun ki tou avè li, 14 an, epi ou vyole l, epi ou ansent li. Donk, sa a, mwen, franchman, pou mwen, l depase imajinasyon imèn. Non, ou konprann sa m t ap di? Jisteman, m ta pral di w konsa ke ka sa yo nou rankontre yo souvan, e sa pa gen twò lontan mwen menm m te rankontre avèk yon ka konsa, yon papa ki ansent pitit li. Madanm misye mouri epi l di pitit la dezòmè se ou k madanm mwen. Wi, li di pitit la dezòmè se ou k madanm mwen. Pitit kiyès? Pitit pa l? Pitit li. Sa vle di l ap viv avè l nan kay lan. Li viv avèk li nan kay lan. Yo gen 3 lòt timoun, men se demwazèl la k pi gran. Ok. Epi finalman lè bagay lan vin sot deyò, epi sa k pral deranje nan tout sa se paske yo arete papa a.